Bonjour et bonsoir la société, fanmi, zanmi m yo. E jodi a nou tounen yon dezyèm fwa pou n di nou kouraj pou bon jan travay n ap fè paske nou sipòte chanèl Solidarité Production. Chanèl Solidarité Production se yon chanèl ki vle pwodui, men san ou menm li p ap ka pwodui. Men avèk ou menm n ap pwodui jiskobou. Piske nou gen yon plan byen detèmine, jodi a nou tounen sou li ankò. E nou menm, poukisa nou plis fokis pou Latibonit, paske nou se pitit Latibonit, nou se pitit Dayiti. Malgre mwen wè mwen voye link la bay anpil moun, anpil moun ki wè l, men tou m santi yo pa ba l valè ase. Men, yon sèl bagay m ap di nou, mwen vle pou ke Latibonit tounen menm jan l te ye a pou l fè manje. Men, pou Latibonit tounen fè manje, se pa kopye n ap kopye sou Wanament ki fè nou di sa. Men, se paske, jounen jodi a, Wanament bay yon leson avèk Dominik, avèk Santo Domingo. E lè m ap gade Sendomeng, pou valè kochon m wè k mouri la a, m ap gade nan yon videyo, pou valè poul m wè k mouri, si moun Wanament pa t bay leson sa a, yo t ap gentan pran a tout plim, a tout trip, yo t ap boure nan makina, yo t ap moulen yo, epi fè salami, voye ba nou pou nou manje. Epi apre 5, 6 mwa, nou mouri mò kansè, nou mouri mò souf kout, paske gen pafwa, ou anpil moun ou tande ki pa ka respire, se twòp pwodui chimik yo mete nan vyann yo. E gen vyann yo lè yo ble lòt bò a, yo tou lave avèk klowòks pou detache l, pou voye ba nou, lè nou vini nou pran l, tankou Fouco t ap di talè a, a zo a bon, zo pye kochon an bon, zòrèy kochon an bon, men nou pa janm konnen ki efè li pral fè nan sante nou. Enben se sa k pèmèt leson sa Wanament bay la, mwen mande pou Latibonit leve kanpe. Latibonit, li lè li tan, nou te dwe gentan leve kanpe. Paske si nan Nò, ki reprezante 30 pousan, e Latibonit reprezante 70 a 80 pousan, si nan Nò reprezante 20 pousan, Latibonit reprezante 60, 70, 80 pousan, m panse jounen jodi a, si nan Nò kòmanse, nou menm, fè valè nou kounye a, li lè li tan. Se sa k fè nou mande avèk tout moun k ap swiv nou, espesyalman zanmi m yo, fanmi m yo, ras mwen yo, nan Ba Latibonit, leve kanpe. Tout kote nou ka fè kanal ki pou awouze nou, fòk nou eseye fè l. Paske gwo kanal ki pase 3 pon Kalvi la a, ki tonbe larivyè a, e larivyè dlo sa gaspiye. Petèt nou te ekri yon pwojè, to kòb la m bliye. Nou te ekri yon pwojè ki te pou fè kanal la. ODVA te kanpe an kwa kont li. Jounen jodi a, si Leta demisyone, nou menm, nou dwe fè aparisyon nou. Se sa k fè nou menm, nan chanèl Solidarité Production, n ap pèsiste jiskobou pou pèp la leve kanpe. Paske nou, nan premye seksyon, ou jwenn 8 lokalite sou anwo a, ki se Bofò, Ostri, Vedri, Chawon, Remonsen, Bètran, Lakouti e Gran Bera. Lè w jwenn 8 lokalite sa yo, sèlman ka fè yon feso ak kantite dyaspora ki ladan l pou nou kòmanse travay la ak fèb mwayen ke nou gen. E nenpòt jan nou kòmanse l, n ap jwenn resous finansyè. Piske si m wè, m ap gade yon ekip moun ki sot Machan, ki kantite sa yo pote Wanament, m ap gade kantite yon moun ki sot Senmak ki pote demi milyon goud ale avèk 3 barik dimoulen, m ap gade Akayè al bay 1 milyon 65 mil goud, e Gonayiv bay 1 milyon de goud, lòt atis, le vrè atis yo, tout bay de bay milyon. E mwen gade kounye a la, m ap jwenn yon patnè ki gen yon konpayi Kanada, li desann, li pote materyèl e li pote manje pou 3 mwa sou kanal la ak mesye Bsap yo. Se verite, bon bagay. Lè n ap gade mesye rezo sosyo yo, n ap gade Fouco, n ap gade moun afè bon TV, e dot, bon, yon pakèt, n ap gade Tcheko pèp la, monchè, mesye yo, tout mesye k sou rezo sosyo yo, ki mete ansanm avèk dyaspora yo, ki kantite efè yo fè sou kanal Wanament la pou pwojè a reyisi. E Wanament bay yon leson, li di aba chou pouri. Li di aba kochon mouri, aba poul mouri. Aba tout vye manje malatchong ke Dominiken konn voye ba yo. Men jounen jodi a nou menm, nou leve vwa n byen wo pou m di m ap tann nou ak reyaksyon sa. Bofò kòmanse reyini. Bofò Vedri. Li lè pou nou reyini. Chawon, Ostri, Remonsen, li lè pou nou reyini. Bètran, Lakouti, Gran Bera, li lè li tan pou nou reyini. E m panse, depi fen out, depi an out, kote Wanament te kòmanse, jounen jodi a m panse, nou menm, nou t ap gentan pran larelèv pou nou di kisa ki pral, kisa nou pral fè nou menm. Paske, pinga nou koute bouch moun ki di nou, kanal 3 pon an, pou relye Jan Deni an, li pa bon. Pa okipe moun nan. Yo di non, 3 pon pi ba, Jan Deni pi wo, dlo ap ka moute. Pa okipe moun nan. E m ap viv nan yon peyi kote m wè dlo sot anba, moute anlè alèz. E alevwa, pa nou an pi fasil. La sèl choz, ke m konnen kanal la, nou gen ki mezi pou n fouye l, e n ap gen mezi, n ap gen yon topografi, topograf la, m panse kanmenm depi nou vle fè travay la li relanse e n ap chèche yon topograf. Topograf la menm si n ap peye l sa pa anyen. L ap ba nou plan an epi l ka ba nou grade pou n avanse. Paske kanal la, n ap kòmanse l nan tèt li, nan baz la, l ap 2 mèt. L ap 2 mèt baz jiska Pontilis. Epi anlè a, ap, lajè a, ap, nan tèt la, l ap 5 mèt. Paske konnen fò l ka, yon kote priz la fè, fò l ka sipòte volim dlo a. E l ap a 5 mèt, 4 mèt 50, ale, lajè a. Men baz la ap 2 mèt. Lè n rive Pontilis, n ap redui baz la. Lè nou fin met dalo sou dren an, n ap redui baz la a 1 mèt 50. Epi, otè a ap 1 mèt 60. Wè, otè a ap 1 mèt 60, l ap pran 5 grenn, 5 ranje blòk. E nan sans sa, m panse, si nou deside, m ap kontinye lage videyo, e nan videyo sa yo, m ap montre nou kisa k ap pase sou kanal, kòman kanal Wanament la, kòman l ap pivote, kòman yon pil moun k ap travay benevòl, e pa lajan yo bezwen, moun ki bòs, moun ki enjenyè, moun ki awòl, se tout moun ki ferayè, ki chapant, se tout moun ki pote konkou yo. Men nou menm, pa nou an mezire sèlman 4 kilomèt, 4 kilomèt 95 mèt konsa oubyen 65, 4 kilomèt 95, pou byen si. Ant 4 kilomèt 35, ant 4 kilomèt 50 ou 4 kilomèt 95. Si nou pa, konsa, li echape. Se nan sans sa m ap mande nou sildeplè, mwen mete 2 jenou m atè pou m priye nou an gras. Jodi a m tounen ankò pou m mande nou leve kanpe. Bofò, m konn kiyès ou ye. Depi w di an avan, e la m fè bon ti tan ret avèk nou la, de 89 a 96, m konn kiyès nou ye. Nou gen tèt ansanm. Chawon, m konèt ou trè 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 byen. Malgre m pa rete chawon men m antre soti m konn tout doktrin ou. Doktrin chawon se met tèt ansanm. Paske m konnen depi nou di n ap met tèt ansanm pa gen anyen k p ap fèt. Monod, m konn kiyès ou ye. M konn kiyès ou ye Monod. Paske m konnen depi w ap pale de chawon, sa se kè w. E w ap fè tout sa k depan de ou pou rele moun chawon pou mwen souple pou di yo kòmanse reyini pou nou kòmanse kanal mèt a 10 pèl, li mèt a 10 pikwa. Epi, nou mèt ka kòmanse avèk 2, 3 mil blòk toujou. Men n ap kòmanse pou konkou dyaspora yo, konkou rezo sosyo yo, konkou sitwayen konsekan yo, konkou, paske nou menm atis yo. Paske rezo sosyo yo, depi ou pale de pou Ayiti fè manje, pou agrikilti a kontinye, pou pèp la jwenn manje, mwen m konnen dyaspora yo, avèk rezo sosyal yo, yo premye. Paske yo toujou ap batay, 1, pou Ayiti gen sekirite, 2, pou pèp ayisyen jwenn manje, 3, pou gen lekòl, 4, pou gen lasante, 5, pou teknoloji pivote, pou gen kouran nan peyi a. Mwen, m swete nou jodi a, Raymond Saint, Bertrand, Chawon, Beaufort, Ostri, Vedri, Bertrand, Lakouti, Gran Bera, leve. Leve, e nou pou leve avan pou Digbrèch, Pélissier, Larak, Fabias, mwen m panse depi nou leve, e avèk kanal sa a, k ap pote 1000 lit dlo pa segond, 1000 lit dlo pa segond, l ap enpòtan pou l awoze nou. E li ka bay nenpòt 2000 lit dlo pa segond. Wè, li ka bay, sivan regilatè y ap met ladann nan, yo pral, si w pran leta vini, leta ap ba w yon regilatè ki pou ba w 500 lit dlo pa segond. Men ou menm. On mosyon, on mosyon, on mosyon. E, ki leta w ap pale? Ah, non, bon, vrèman, m byen konprann ou di sa, m panse peyi a menm lè l ap mal mache, li gen yon moun k ap dirije l. Li gen yon moun k ap dirije. Se si moun yo menm, si moun nan li menm, si Ayiti vin gen manje, lè sa moun sa yo menm se ti estavèk yo ye, yo pa ka mande. Yo toujou ap mande sou non nou pou yo ka fè milyon 20, pou yo ka anrichi tèt yo. Kounye a, lè sa, si Ayiti vin gen manje, manje ap fèt, yo pa ka mande ankò sou non nou. Wè, monchè, m byen kontan paske kòm ou di sa vrèman, paske leta pa nou an, se yon leta k demisyone. Leta pa konnen si pèp la bezwen sekirite, si l bezwen wout, si l bezwen kouran, si l bezwen manje, si l bezwen lasante. M byen kontan w di sa, paske leta ki la se yon restavèk. Pandan w di sa, m ap chante yon ti chante tou kout pou ou. Estavèk meriken yo rete, rete bann manman yo, estavèk meriken. Fanmi zanmi m yo, men nou la, poukisa nou retounen pou m di nou, leve kanpe, li lè li tan. M panse, nou pap bay legen, tankou chante a di, nou pap bay legen nan batay la, nou pap fout sede pou asasen yo, anmwe, nou pap bay legen nan batay la, viktwa final la se pou pèp o. Yo pale nou mal se vre, yo detripe nou se vre, yo kraze zo nou se vre, men nou konnen peyizan se wozo, li pap kase woy. Anmwe woy, anmwe woy, anmwe woy, woy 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 woy, Abinader papa ou chire. He! Nou pap bay legen nan batay la, nou pap fout sede pou asasen yo. Nou pap bay legen nan batay la, viktwa final la se pou pèp o. Yo pale nou mal se vre, yo maltrete nou se vre, yo fè nou kriye adye, anverite, peyizan se wozo li pap kase woy. Anmwe woy, anmwe woy, woyo woyo, anverite dyab la ou an danje. Ou an danje Abinader papa ou an danje, pèp la pap kite l pase, Abinader papa ou an danje, za, aba kochon mou yo, Abinader papa ou an danje, aba tout vye poul santi w yo. Ebyen jounen jodi a, Latibonit mande pou nou reveye nou. Si Nòdwès ka fè sa, nou ka fè plis ke sa. E nou gen divès kanal ki pou awoze nou. M swete nou, kanal Jan Deni 3 Pon, kanal 3 Pon Jan Deni, e k ap lè l rive Remonsen, l ap vire dè do simetyè Remonsen an pou l tonbe nan, pou l pase nan do kay Wonmsen an, pou l tonbe nan Sipa a, li se yon verite. E m kwè ke si nou mete mizannèv, nou, premyèman, nou fè mizangad yo, nou fè mizajou yo, nou fè mizannèv la, m panse kanmenm l ap yon reyisit pou nou menm nan blòk, nan blòk, nan blòk 1, piske nou menm se blòk 1 nou ye nan premye seksyon, m panse kanmenm l ap reyisit. E se sa k fè, petèt nou wè Leta demisyone, premyèman nou te gen plan kanal la deja, e ODVA te devye, li di l p ap kapab, dlo pa ka moute. E manti ODVA fè. Si nou kwè m manti, mete yon moun kanpe pon Tilis a yon ti drapo, epi kanpe sou do pon 3 pon an, w ap wè ki lye drapo anba kòmann pandye. Moun pon Tilis la, y ap met yon drapo kanpe sou do pon Jan Deni an, pou moun nan fikse l byen wo, w ap wè vrèman sa l di w la se manti. Ebyen nan sans sa a, nou mande nou pou n pa dekouraje, e se sa k fè nou te voye iltimatòm nan, nou di pèp dyaspora Bofò, nou konnen kiyès ou ye. Chawon, nou konnen kèlkenswa yon bagay k ap bon pou peyizan an, nou trè ponktyèl. Remonsen, Ostri, Vedri, Bètran, Lakouti, Granbera, Digbrèch, Pelisye, Larak, Fabyas. Jounen jodi a nou tounen ankò. Nou di n silvouplè, li lè li tan souple. Met de jenou m atè m ap mande nou, ba chans sa a pa kite l ale. Paske Ayiti, pa gen yon pyès nèg ki nan leta k ap touche ki dakò Ayiti stab. Pa gen pyès nèg pati politik yo ki dakò Ayiti stab. Pa gen pyès boujwazi ki aksepte Ayiti stab. Poukisa? Tout nèt, yo gen kontrebann k ap antre nan peyi a pou yo vann machandiz. Yo p ap dakò l stab, y ap toujou fè milyon sou, y ap souse san w, epi lè fini y ap met dife sou ou. Pridan avèk yo. Mwen mande nou souple, nou jounen jodi a, nou vin fè yon lòt deklarasyon. M ap tann nou, mezanmi, nan kòmantè, nan kòmantè yo. Mwen di nou, 1, Chanèl Solidarite sa a, li p ap dezavantaj nou, se nan avantaj nou. Nou wè non an, non an di solidarite. Sa di ke san ou menm, p ap gen solidarite. Men avèk ou menm, n ap gen solidarite. Nou bezwen plis solid, e nan sans sa a nou di w, abòne chanèl la. Petèt w ap wè yon ti klòch k ap parèt lè w li make s'abonner, sa depan kote. Sou Sendomeng, l ap di w suscrito, w ap klike sou li. Lè w klike, li gen yon ti klòch k ap parèt, ou klike sou ti klòch la pou se de zòrèy, lè w klike sou li w ap retire l sou pèsonalite, mete l sou tout a chak lè nou pibliye yon videyo pou w ka jwenn li. Kòmante yo, pataje l, like li. Se sa k ap bon pou nou pou nou kontinye. Petèt, ou wè tout rezo sosyal yo, rezo sosyo ou wè la k ap ki k ap goumen, k ap pote tout sa yo pote ale a, se ou menm ki kontribye avè yo ki fè yo jwenn li yo pote ale. Solidarite Pwodiksyon tou, depi l rive jwenn, l ap kontribye, l ap patisipe menm jan tout moun ap patisipe. Enben, se nan sans sa nou mande pèp yo, pèp Latibonit silvouplè, leve, kèlkeswa kote gon kanal ki ka ba nou dlo pou nou fè tèt kanal la a kouraj nou, pou nou fouye kanal la a kouraj nou. Si leta bezwen ba nou bakòp, li ba, l ap ba, l ap voye pèl pou nou. L ap voye l. ODV a tou pre a. Mande l pèl li p ap ba ou paske li konnen l ap gen, li gen depo diri etranje l ap vann nan peyi a. Li p ap ba ou l. Men ou menm, ou kòmanse a ponyèt ou, li pa ka kanpe w paske pa gen leta ankò. Leta demisyone. Mezanmi, pran chay nou an men. Ou te vle di yon bagay? Dosye kanal nan Wanament. Bon, sa mwen gen pou m te di, se yon kesyon de leta, paske Ayiti a li menm, w ap wè majorite leta yo te demisyone, se leta menm ki lage bandi yo, paske si gen, si gen, si Ayiti pa gen bandi, gen, pa gen bandi a, lè sa ke pouvwa, moun ki sou pouvwa kounye a la yo, ap gen eleksyon. Gon lòt moun Seguier, gon lòt moun ki ka vin ranplase yo. Men kounye a, chak fwa ke yo fè, chak ti zòn ap goumen ak lòt ti zòn, lè sa ke p ap gen eleksyon, p ap gen yon vrèman yon lòt eli ki pou vin. Kounye a pa gen eli. Tout moun se, se kon, wè, wè se sa l ye. Ebyen, bon, lè w ap gade, bon, gon epòk m te Pòtoprens, Pòtoprens te gen sèlman 4 gwoup gang, 4 sèl gwoup gang ki te nan chak pwent yo. Nou rele sa leson dignite, Pòtoprens gen 200 gwoup gang. Sivilize, viktwa istorik. Men, batay la poko fini. Paske nou sèmante pou nou gen souverènte nou nan zafè agrikòl, bay tèt nou manje, wouze tè nou yo, ankouraje peyizan yo. Konsa, nan lendi 9 oktòb 2023, nan Wanament, yon selil k ap panse nan sosyete sivil ki gen ladan n komèsan, avoka, reprezantan anpil òganizasyon te reyini aprè konsiltasyon ak rès popilasyon, aprè egzamen istwa de pèp yo ak fason yo fè komès, men pozisyon selil espesyal de refleksyon nan sosyete sivil Wanament lan. Nan zafè louvri fwontyè a, nou di, fòk kat la rebat pou zak dominiken ap fè sou ayisyen yo. Fòk gen lòt kondisyon pou 2 peyi sa yo fonksyone nan biznis ak imigrasyon. Nou pa ka aksepte, wi, nou refize aksepte ke Dominiken ap maltrete Ayisyen, pann Ayisyen, vyole fanm, bat moun, frape etidyan, sezi paspò moun ilegal, depòte moun nan nwit, antre lakay yo, rale ti bebe nan bèso, bat fanm ansent, keyi yo nan kacho san manje, sanble yo nan yon bwat tanbou sadin kote yo pa ka respire epi voye yo tounen san dosye. Nou pa ka aksepte. Wi, nou refize aksepte ke sa vyann pouri, santi ki arive endispoze moun ap sòti nan Repiblik Dominikèn. Tout pwodui ki pa bon, Dominiken voye Wi, bon, men kounye a ki, kòm avan prezidan, ansyen prezidan an te mouri, li te di, je pèp la kale. Men kounye a, sa yo te panse lontan yo te ka fè a, yo pa ka fè l. Kòm prezidan te di se nan tranzisyon pou yo fè tout bè yo, kounye a, y ap pwofite fè yo, p ap gen eleksyon. Men tande, gon bagay m ta vle fè w konnen tou. Poukisa lè m fè yon bagay m pa an pè, poukisa m fè l? Wè mwen menm, m toujou di sa nan lavi m. M vle rete fè tout bagay pozitif pou mwen pèp. M pa janm gen kè kase. Si w wè, bon m ap ba w, nèg yo mechan. Jovenel rete 7 mwa. Nou gate manda nan men li fè 7 mwa. Enben 7 mwa a kite l fini. Lè 7 mwa a rive di l, m ap wè jan l ap fè kanpe. Fòk konstitisyon an di manda w bout ale. Ebyen, si yo te kite manda Jovenel bout, je pèp la pa t ap janm wè klè. Se lè Jovenel fin mouri, pèp la wè Jovenel te nan avantay yo. E tout travay li kòmanse yo, nèg yo pa kontinye youn, yo kite tout atè. Yo pran tout materyèl yo, yo kraze yo, vòlè tout motè, fè tout kwakseswa. Men poukisa? Pèp, m ap ba w egzanp. Gon bagay, malgre nou t ap pale sou kanal la, men pèp la konnen, m deja di yo sa, pou yo degaje yo kon mèt Jan Jak, pou yo atake kanal 3 pon Jan Deni an. Se li k ap wouze tè Bofò, tè Chawon, tè Enwosen, tè Bètran, jiska Fabyas. Li gen Fabyas yo pote rele nan rak, dlo sa ka viris la. Paske lè w gen 2000 lit dlo pa segonn, 3000 lit dlo pa segonn, l ap wouze yon kantite tè anfen. Sètike se nan optik sa a, n ap rive pou nou. E sa m t ap di pa la? Pèp la pa bezwen anyen nan men Leta non. Ou wè mwen menm, si m ta Leta, Leta santral mwen la, li te gentan gen ti pèp la nan pla men l. Wè lè Jovenel mouri la, pèp la pa t ap janm chonje Jovenel. Wè moun Wanament ki leve la, yo pa t ap janm chonje bagay sa pou fè. Oke, Jovenel mouri, m pran pouvwa. Kou m gen pouvwa, nèt kisa m ap fè? Ayisyen pa bezwen anyen nan men w. Jovenel te kòmanse izin kouran yo, fin alimante yo, fè yo fonksyonèl. Jovenel te gen konpayi asfat, fè yo fonksyonèl. Epi kounya la, al gade nan agrikilti a. Al gade nan agrikilti a. Mete l fonksyonèl. Gade nan lasante. Mete l fonksyonèl. Èske w konprann? Kounya w di kèt, pèp la bezwen teknoloji. Li gen kouran, li gen wout, li gen agrikilti, li gen sante, ou antre nan lekòl yo, sibvansyone yo, epi w ap pran pèp la, w ap bwote l, w ap kote w vle avè l. Li p ap sonje milyon w ap fè yo. Men si l grangou, li touni, li sal, li nan ensekirite, kòman pou fè pa leve dèyè w? Donk, men nèg sa yo k al lekòl, ki etidye sesi, sela ba, m wè nèg yo kreten anpil. Jiska mentenan, Bondye pèmèt m. Poukisa m di yo kreten? Difè ke pèp sa a, yon pèp baba ki pa wè anwo, pa wè anba, ou ka pran l ale kote w vle, men ti sa l bezwen poukisa w pa ba li? Hein? Se ou k mete gang yo pou Jovenel ta ale. Ebyen jounen jodi a, di gang yo, mesye poze, e ann fè peyi. Ti pèp la pa t ap janm pale anpil, yo pa t ap janm konn anyen. Men jounen jodi a, je Jovenel pete, kòm ti pay di, je pèp la wè klè. Se apre Jovenel mouri, pèp la vin wè Jovenel te nan avantaj li. Mwen menm, konsèy m ap pote pou nèg sa yo k nan pouvwa la, ayè tankou ti kochon bwè dlo nwa kanmè k te di Jovenel se yon ti vagabon, ti vòlè yo vin nan lari pou l ba l souflèt, malgre misye li menm, li pa, yo pa lage l nan lari, men yo t al wè l anndan kay la. M ap mande poukisa yon jou entènasyonal, y ap mande yon tribinal entènasyonal, entènasyonal pa janm di anyen. Poukisa? Sa di ke pèp sa a ki la a, ou wè ti Ayisyen sa w wè yo nèg y ap maltrete a yo mechan anpil. Ayisyen pa bezwen anyen nan men w. Ou janm konn tande Ayisyen di, se m pa ka manje, ou pa ede lage peyi a, jounen jodi a, ti pèp la de bra l, de pye l balanse. E m ta swete mesye politisyen yo k ap fè politik yo, nèg Latibonit yo, souple, k ap fè politik yo, rann mwen yon sèvis. E rejwenn pèp la. M konnen nou p ap ka parèt devan pèp la, nou p ap ka parèt non. Voye yon moun. Voye yon moun al chita avèk Bofò, voye yon lòt moun al chita avèk Bètran, voye yon lòt moun al chita Chawon, voye yon grenn moun al chita Remonsen, voye yon grenn moun al chita Lakouti, voye yon grenn moun al chita Granbera, voye yon grenn moun al chita la Fabyas, di yo, Kanal 3 pon k ap pran dlo nan Vila Kanal la pou l ale Jan Deni an e fè reyinyon e m ap eseye, m ap achte zouti pote ba nou si n ap fè politik vre. M bezwen la apre 8 jou pou m tande li genyen on 100 pèl, on 100 pikwa, on 1000 sak siman ki kòmanse debake nan depo Bofò. E sa m ta renmen. Pou n al chita di Bofò bay yon lokal pou nou mete fè, pou nou mete siman, pou travay la kontinye. Latibonit nan men w. Sa sèlman m pote pou nou. M pote konsèy sa pou nou. Mèsi. M ta swete nou abòne ak chanèl la e pataje, like, epi kòmante, di m kisa n panse, epi pou m konnen kijan nou menm, ti peyi k pa mal, pa mal pou kontante a, bat pou l jwenn ti manje l manje. Ke Bondye beni nou. Bòn sware.